Kritike nèg yo man. Yeah, e sa l ye Kilo. E sa k fè m konnen bagay yo pa twò bon. Lè n ap fè chwa, fè chwa de yon studio omwen ki deyò, ou konprann? Yeah, yeah. Plezi m ap pran, plezi m ap pran, se plezi m ap pran, eh. Kite m pran plezi mwen, kite m viv lavi mwen, kite m pran plezi mwen. Ok mesye, e timoun talan nou ye, timoun zòn nan, mizik lan ap toujou woule. Yeah, yeah, yeah. Salye, salye moun fè l trè rapid paske l gentan 54 emisyon pa l fini. Ou konnen. Yeah, so, m ap salye Maestro Dad, DJ Witch, Maestro Lil Kazi, Johnny One, nèg sa yo ban anpil sipò. Mwen sa tou, DG a tou, DG Pakou. Ou konnen, DG Pakou. Cliff Tilandin, Show pa l la, Kilo DC. M salye nou anpil. So, pou moun ki pa t konn non an, yo ka konn non Top Cerveau, men gen anpil moun ki konn Fanes tou. Konprann sa m di w? Yeah, yeah. Yeah, Fanes. Top Post, trè rapid. Yeah, yeah, Kilo, kite m remèsye tout moun ki t ap tande nan lè sa a. E kite m di mèsi a DG Bouchon Kako. Mesye sa se yon moun ki vrèman apresye talan. Ok, kite m di Kilo DC, anpil love pou ou. Tilandeng Show, emisyon peyi a. So, m ap di nou mèsi e m ap di nou mizik sa, se pa sèlman mizik sa n ap kenbe. N ap avanse toujou. M salye tout moun, menm si m pa ka site tout non, m salye nou tout. Top Wood 9 la. Ou t ap pran 10 an pou salye moun. Hey. M ap salye tout fan emisyon sa, m ap salye DG a, manman m ki se Madam Reynold Viviane, e non atis la e Manno G, tout moun ki pa t konnen bon non an e Thélusma Emmanuel. Pa gen cho mesye kalen pou nou depi gen nou pote, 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 pote emisyon sa la pou li ankadre nou, pou li ale avè nou e ou konnen depi moun nan tande, e depi nou pote mizik nou an la moun nan tande epi l ap pull up li, epi tout, tout, tout Grandans lan nou pran, nou pran, nou pran depatman Nip lan, Sid lan, se Radyo Orbit. Ann ale, nou entènasyonal tou. Si m te konnen se sou mizik sa menm n ap mete yon fen, n ap di.